Bon, m ap di yon gwo bonswa avèk tout Ayisyen an jeneral, espesyalman fanmi viktim yo nan masak Ravin Pentad lan. Jodi a se yon gwo jou l ye pou mwen, pou m gen tout medya yo avè m la, e Megastar, e Press TV 7, Misyonè wi, Karayib, espesyalman Radyo Karayib. M ap di tout moun mèsi, tout manm Rap Kreyòl yo, DJ Art Squad, tout atis yo ki te rele m, ki te enkyè pou sa k te rive, pou sa ki te pase a. Tankou Diòzi, Saykem, Konsekans, anpil respè, avèk dlo ki pa janm ka sispann koule nan je Blaze One pou sa ki te pase a. M ap mande yon minit silans silvouplè, yon minit silans. Wi, nan jou ki te madi 21 septanm, dans la soirée, New Wave, Chen Rigòl, te fè yon mizik ki rele Arsenal Gang, nou t ap choute videyo an nan Ravin Pentad, epi yon move ensidan rive sou nou, se konsa nou pèdi frè nou Asala, nou pèdi frè nou Benbenn, tan dot lòt moun ankò avèk yon ti bebe 7 an. So, n ap mande moun yo pou yo toujou rete solidè avèk nou, pou nou ka gen fòs, pou nou ka gen kouraj, pou nou kontinye travay lan. E travay lan p ap kanpe. Videyo an li soti yè swa, sa vle di ke nou la, nou la, nou la. Ok. Nan inisyativ sa, nou pran inisyativ pou nou fè fineray moun yo, youn apre lòt. Samdi se ap fineray Benbenn, dimanch se ap fineray Asala. Bon, nou konnen sa ki rive a, ann Ayiti pa gen jistis, pa gen dedomajman. N ap mande Ariel Henry, e li menm ki an tèt peyi a nan moman an, pou li gade sa an chaj, pou li pran sa an chaj avèk ti mesye rap kreyòl yo, paske se yon mouvman kiltirèl. Nou konnen Ayiti se yon peyi konsa konsa. E menm jan yo ka antre nan yon teren foutbòl, yo tiye tout jwè yo. Epi yo mete zam bò kote yo, di se bandi. Nou menm nou pa bandi. Nou ap fè yon mach pasifik avèk balèn nan men nou. Pou nou al depoze kote krim nan te fèt lan, chak grenn moun. San vyolans, e nou espere yo pa fè vyolans sou nou ankò. Konprann? Paske Ayiti se konsa l ye. Se konsa l ye. Gen moun ki di, ki di Ayiti, di lanfè. Ayiti s on wòch, s on tè, se nou ki Ayiti a. Pa bliye, lè w tire sou mwen, ou tire sou tèt ou. M se Ayisyen parèy ou, m se nwa parèy ou. Ou pa tiye yon blan, ou pa tiye yon dominiken, ou pa tiye yon kanadyen. Tout moun sa yo k mouri nan masak la, se Ayisyen parèy nou yo ye. Ou konprann? Lapolis, ou se zanmi nou, nou se zanmi w. Nou ka enfòme w, ou menm ou ka pwoteje nou. Nou konnen, nou pa gen moun, nou pa gen moun. E nan sans sa tou, n ap di tout moun ki kapab, tout moun ki vle, mete men avè nou, kolabore avè nou, paske n ap fè mayo, n ap fè grafik pou fineray tout moun yo ki mouri an, pou yo ale an byen, pou Bondye resevwa yo nan paradi a, Inchallah. Mach la se. Mach la ap kòmanse Kafou Solino, chak moun a yon balèn. Epi n ap desann Ravin Pentad, bò kote moun yo, te bò kote masak la te fèt lan. Epi n ap retounen bò kote tèt Asala ki ap nan mi an, an grafik, pou tout moun depoze balèn nan, limen, epi pou lanati ba nou jistis nou, avèk Bondye ba nou jistis nou, paske frè. Bon, pa gen plent ki depoze paske pou fè yon plent, fò konn pou kiyès w ap fè l. Èske n ka fè yon plent pou polis? Bon. Wi, nou te ka depoze yon plent. Plent pou kiyès? Pou polis. Pandan se polis k ap pwoteje, k ap sèvi, se li k ap resevwa tout plent. Ou konprann sa m di w lan? E nou pa menm wè, nou pa menm idantifye bakòp lan. Nou pa menm ka idantifye bakòp lan avèk polisye yo. Se tout nèg desann ajenou epi brrrr, tout moun mouri. Nou pa menm anvizaje gon avoka pou Bon. 6 è, n ap kòmanse a 10 è, wi. Nou ta renmen, e sa m sot di, si yon moun ki vle, yon moun ki kapab vin jwenn nou, kolabore avèk nou pou ede nou jwenn jistis oubyen jwenn yon dedomajman nan sans oubyen yon lòt, ou pa konprann, paske nou pa gen avoka, tout avoka, avoka nou se Bondye. Allah. Piske nou konnen ke yo fè konnen e se zam e an bwa ki te nan men nou, èske nou menm lè nou t ap choute videyo a, èske nou te prevni lapolis e nan jou ke nou t ap choute videyo a? Wi, nou te prevwa lapolis, paske tout papye yo legal, zam e jwèt yo, se bagay ki soti lòt bò a, tout papye yo, fo kòb, fo kas, fo baton bezbòl, fo zam yo, se bagay ki legal, nou te fè yon papye, bon, men, bon, papye a nan men kameramann nan, lè m mande l li, li di m nan kouri a, tout bagay pèdi. Nou pa t ap gen tan pou n montre okenn papye. A di lapolis annik pa li tire sou nou. Wi, nou pa t ap gen tan pou n idantifye anyen, pou n di nou legal nan a sa n ap fè a. Nou pa t ap gen tan pale. E an jeneral gen moun k ap di gen 11 moun, 15 moun, 14 moun ki mouri. Nou menm, konbyen moun nou te idantifye ki mouri? Jiskaprezan nou pa ka fin idantifye moun yo paske nou pa ka fin idantifye moun yo. Chak kwen gen mò. Bò lise Marijàn gen mò. Nan Silvya gen mò. Chak kote w ap pase w ap dekouvri mò. Wi, e nèg yo de vini a tout sak yo pou yo zipe mò. Bon, pawòl lapolis la te fè konnen ke se te menm zam te gen mò, paske nou tande detonasyon. Yo te fè konnen tou se kèk moun nan zòn nan ki t al di, ki t al alète lapolis te genyen moun avèk zam nan zòn nan. Wi. Moun ki pa espesyalize nan domèn zam, lè yo wè gwo zam long sa yo, yo ka panse se zam tout bon yo ye vre. Ou konprann? Men, pa rapò avèk aktivite ki t ap antreprann nan moman an, ou gen dwa wè se fo zam yo ye, ou pa konprann? Paske jeu de lumière, kamera, trepye, dwòn, dèlko, tout aktivite, smoke machine, ou pa konprann? Tout bagay sa yo pèmèt ou konnen ke se videyo k ap fèt. Paske moun ap danse, bèl fi, timoun ap enjoy. Nan videyo an, ou sipoze konnen sa se yon videyo k ap fèt, yon bagay kiltirèl. Konsa, nèg yo pa sipoze vini pou yo vide bal sou nou tout. Yo sipoze kanpe sa k ap fèt la, oubyen tire anlè, oubyen arete nou tout. Pito yo te arete nou tout. Wi, pito yo te arete nou. Wi, ti bebe a mouri anndan lakay li. Manman l t ap gad videyo an. Lè kouri an, manman l kouri. Li pa gentan antre nan kay li. Tèt li cho, l antre yon lòt kote, l fè lòt kote. Nèg yo antre, yo tiye ti bebe anndan. Pitit enspektè a di, papa m se polis wi mesye. Yo pase l 7 bal ankò lè l fin di sa. Yeah. Ou menm, kisa w ye nan gwoup la? M se prezidan Chen Rigòl. Chen Rigòl se yon fondasyon. Nou bay 50 pla cho pa jou avèk timoun Geto Solino. Fondasyon Chen Rigòl se yon fondasyon, moun pran nou pou badman paske nou dread, nou fimen, pa konprann, men nou fè sosyal tou paske tout timoun nan zòn nan yo pa rantre lòt kote ke nan Chen Rigòl. Paske nou gen 50 timoun, nou bay 50 pla cho. Nou bay rad tou, nou bay tenis tou, timoun yo. Mete bèl sachè pou yo, bèl bagay pou yo. Chen Rigòl se sosyal. Nou fè bèl festival nan zòn nan tou, nou fè bèl bagay, ou pa konprann? So nou pa gen kont avèk pèsòn moun. Nou pa anfas pèsòn moun. Non pa m se Gogo Chen Rigòl. Gogo, konbyen bal ou pran? Wi. M pran 4 bal nan pye dwat, youn flote m nan pye goch, youn flote m bò figi, youn flote m sou epòl. 7 bal. Wi. Wi, m ap mande anpil moralite, m ap mande plis moralite, ou pa konprann? Sajès, konpreyansyon, e dyalòg. M ap mande anpil dyalòg, ou pa konprann? Lapolis lan, lè. Wi, paske lè w ap fè yon travay, ou dwe fè l avèk sajès. Paske se rezon w ki pral fè w jwenn sajès lan. N ap mande anpil moralite. Mesye polisye yo, kenbe moral nou wo, ou pa konprann, pa aji nenpòt kòman. Epi Ariel, se ou menm ki nan tèt peyi a la nan moman an, n ap mande w pran jenès la an konsiderasyon paske gen anpil jèn se rap ki fè yo pa pran zam. Yo kenbe mizik lan tankou yon amizman. Men li pa amizman pou mwen ankò, paske avè l m fè kòb. Ou konprann? Se a rap m manje. Featuring mwen peye, pwogram mwen peye. Ou konprann? Se a rap m manje. So, m ap mande nèg yo pou yo pran jenès lan an konsiderasyon, pa ofri yo, pa ba yo, pa mete vye ide nan tèt yo. Tankou sa nou fè m la, gen zanmi m ki fache ki ka vin nenpòt sesi sela. Ou pa konprann? Gen lòt nèg ki viktim ki ka vini pou l vanje nenpòt kòman. Ou pa konprann? Ann kenbe moral nou wo. Plis moralite mesye. Epi viv Ayiti man. Antèman k ap fèt samdi an, ki bò l ap fèt la? Sentantwàn. L ap fèt Sentantwàn nan maten. L ap fèt Sentantwàn. A ki lè? Nan maten. Nan maten ak bonè. A sa la li menm nan se dimanch maten nan oditoryòm ki Channmas la. Kòm se pa lokal li menm. A sa la se nan oditoryòm ki sou Channmas la. Epi kò a prale Okay. Inshallah. Rest in peace. Yeah. Mèsi laprès. Mèsi laprès. Mèsi Karayib. Mèsi Megastar. Mèsi tout audio yo, tout sa k online yo nèt. Nou konn sa l ye deja. Misyonè wi. Kèm. Karayib. Yo my nigga Hot Squad. One love. Wi, nou ka pale, nou ka di sa n vle. Piga yo tiye nou lè antèman. Inshallah. Frè a travèse, bon travèse frè.